lòt bagay, yon lòt fason de faire. Ok. Yon sèl moun ki di l se king rap kreyòl. Depi ou di king, ou di wa, ou di kouwòn. E ou vòlè kouwòn nan. Sa vle di kisa? King nan pa merite kouwòn nan? Oubyen l pa jwe wòl li? Poukisa w al vòlè kouwòn nan? Tou dabò, jan m di w la ankò, chak moun entèprete l fason. Non, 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 non. Non, men la ou pa ka kwè. Non, men ban m di w, kite m di w. Kite m, non, kite m vin sou, kite m vin sou. Paske pa gen de wa. Yon sèl wa k gen. Kite m vin pale w. Wa gentan konnen. Si m nan rap kreyòl. Wa fè m pale. Non, men m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yon moun ki bay tèt li yon tit. Ou bay tèt ou tit. Wi, men sa w vòlè a senbolize. Non, ou bay tèt ou tit. Wi. E ou ki gen tit la. Si w di w se papa, si w di w se wa, si w di mèt, si w se papa, m ye menm ki nan rap la, m se pitit. E si w se wa? M se kisa? Se chevalye? Prens ou ye. E si w se mèt, m se esklav? Ou panse gon rapè ki pral aksepte li menm li sou soubaltèn okenn nèg? Pa gen bagay sa monchè. Men ou te mèt te, ou ka di, ou ka oze bay tèt ou nenpòt tit. Wè. Men sa pa vle di ke mwen m pral aksepte l pou ou. Men w sanble yon nèg k ap vòlè kouwòn nan nan rèv tou, olye w travay pou di se ou ki pot kouwòn. Bon, kouwòn sa m bay m vòlè l, e mwen k achte kouwòn mwen sou Amazon. Ah, ba ki w ap jwe la, monchè. Non, èske sa vle di tou senpleman ou te ka batay pou wa pèdi twòn ni epi yo mete l sou tèt ou lè moun di l, olye se pran w al pran l? Men si m te bezwen yon kouwòn, m ta mete l nan tèt mwen, m pa t ap boule l. E ou menm si w al gade nan sans pejoratif bagay la. Jan w te ka bay tèt ou yon kouwòn tou? Misye pran kouwòn nan vrèman, li pa mete m pa mete l nan tèt mwen. Nan pozisyon wa la paske l se la pou m di w ke chak moun. Ou pa mete l, sa vle di wa pa mete l. Pa bezwen l. Petèt, men se la m ap di w ki ide k fè m fè l la. Petèt se yon lòt bagay m vin pwopoze. Se yon lòt bagay m vin pwopoze. Ou konprann? Men chak moun entèprete l fason pa yo. Chak moun entèprete l fason pa yo. Gen moun ki fè tole ansanm avè l, ou menm fè yon kòmantè sou sa, tout moun ap pale, ap pale, men poukisa tout fristrasyon sa? Ok, menm si m ta fè l, mwen menm m konn wè menm gen fanatik, m gen fanatik lè yon nèg atake m, m di w kisa w fè? Yo di m yo pa ke al nan studio pou fè tèl bagay, tèl bagay, men ou pa wè fanatik m ap joure non, ou pa wè fanatik m ap bay non, paske yo konnen ke menm m ka koresponn ansanm avèk sa. E moun ki konnen m konnen ke Baky se yon konpetitè, men m plis kwè nan replik. M pa yon nèg ki atake nèg tankou pou premye fwa. Tankou e pa men menm ki pral tankou m al chache atake pou m atake. Men m plis kwè lè w atake m menm pou m reponn ou. Toutotan ke m pa di w ok men m atake w m fè tèl bagay, m atake w mèt tèt frèt. Gen seri de bagay se fanatik ki kreye yo. Fanatik pa kwè ke de moun ka mennen, yo panse ke pou, jan m di w la, pou yon limyè limen fò sa etenn. Yo toujou ap fè, tan pou yo menm pou yo anbrase sa k fèt la, yo di gèt gad yon videyo, gad nan nivo misye pase, yo plis ap di nan gèt. Video sa bon wi men entèl te fè pi bon. Oubyen video sa bon men mizik la gen pwoblèm. Olye pou yo just apresye, yo plis renmen konpare ke apresye. Se pwoblèm nan sa ki fè ke nou nan tout bagay sa ou wè diskisyon de rap kreyòl vin pale, men m pat fè l pou tout bagay sa. Bon, pa rap kreyòl sèlman non. M leve jwenn DP ak Scorpio, si youn egziste lòt la pa egziste, Tabou, Skah-Shah, si youn egziste, e se. Nèg yo, an palan de Baky et Wendy Traka, plan strateji yo. Donk pou listwa e pou laverite, se Baky ki deklennche gè a anvan an 2021, nan track sa ki rele Mete limyè sou mwen, kote l ap boule yon kouwòn, e nou konnen kiyès ki king deja, kiyès depi yo wè kouwòn, a kiyès yo fè referans, ni mwen avè w konnen ke se Wendy ke li ye. Pou m al esklav nou anwo. Twop ògèy, m ta prefere al viv kon wa anba. Nan bar sa, jan n di l la, li pwouve l se yon rapè ki gen ògèy. Rapè, m pran kwa m mete l sou do m. So m pap dakò chita atè si m wè bouda lòt yo sou twòn. Baky kontinye ap bif Wendy. Si gen wa son wa wa wewe. Donk nan track sa ki rele Bay Bondye yon beat Baky bif Wendy de la tête aux pieds. Wendy pran bal li o fon. E nou konnen Wendy se yon rapè ki pa janm pè gè. Wendy pral fè yon ti vizit doktè. Wendy pral bay yon ti teke grenn nan track sa. Traka pral fè aparisyon n, li pral defann tit li. Alò bif a ti chyen parèy ou konn ran w ti kout dous. Nou ka remake se Traka a ki fè aparisyon n. M sou twòn nan depi lè w potko pouse pwèl. Wendy Traka ap tire a hauteur d'homme nan moman an la. Rap kreyòl t ap peri yo te sou kil kaka. Traka dans ses œuvres, Traka nan tout entegralite l. Destine King depi nan testikil papa. te gen kolonèl ki te oze vin foure pye l nan bif aprè sòti pwojè Longue Vie Au Roi ke Wendyy te lage an 2021 an. Menm ke m gen sou followers, sa e lan nou menm. M ap di l jan l ye a. Li manke gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. Li ka gou lan dyòl ou, li pa gou lan dyòl mwen. Li manke gou lan dyòl mwen. Baky t al fè alye ak Kolonèl. Baky te sèvi de sa pou l kontinye bif Wendyy. Kolonèl, si l pa gou nan dyòl m oblije chanje gou an. Kesyon ni mwen avè w ap poze, èske se pa mank de minisyon ke Baky genyen ki fè l al pran sa a pou l ka fè alye avèk Kolonèl? Kolonèl pa yon ekspè nan mizik, Kolonèl pa vrèman gen kredibilite pou l ap di yon mizik pa gou nan dyòl. No disrespect pou Kolonèl, men ni mwen avè w ka dakò sou pwen sa a. Kòm Wendyy pa janm pè gè, Wendyy te vin reponn à sa manière, san site non kòm dabitid, an 2024. Kalòs nan bouch nou l pa delisye, se pa kaka m kaka. Pi gwo pwen fò Wendyy, ni mwen avè w Baky ka dakò sou sa, Wendyy se yon tripè. Wendyy fò anpil nan ego trip. Nou chak nan kategori pa nou, men menm Wendyy plis tankou ego trip, men menm plis sosyal, tchòbò menm ap fè bagay tankou vodou bagay li, ti komik li. Chak. Se youn nan pi gwo pwen fò ke yon rapè ka genyen. Lè w fawouchè anpil, lè w fò nan ego trip, nenpòt sa w ka di advèsè a ka atenn moral li. Jan P-Jay te di l lan, pou yon rapè bif Wendyy, fòk moral ou wo. Lè w ap bif a Wendyy, fò w pa bif a Wendyy sèlman, ou bif a tout fanatik yo tou. Sitou fanatik li yo, menm stil fanatik avèk li, ki pa pè rantre nan tout anndan pwofondè sa w konnen m konnen an, dèyè trap wa bro. Sa vle di, pou bif Wendyy fò moral ou wo, antanke yon atis, fò moral ou wo. Apa de rapè la, apa de Wendyy, ni mwen avè w Baky konnen ki fò anpil nan ego trip lan, Wendyy, jan P-Jay mansyone li an, Wendyy genyen douzyèm òm nan nan do l, an palan de fanatik li yo. E Baky te egalman mansyone sa nan yon tweet li te fè sou Twitter. Premye me 2020, Baky avèk Steve J. Bryan t ap entèraji sou Twitter. Steve J te poze yon kesyon kote li di, Kesyon kounya la Baky ka poze, kiyès ki gen plis fanatik nan rap kreyòl? Baky te reponn, Mwen panse se Wendyy ke l ye. Epòk sa a, nou te an 2020, kounya nou an 2025 e se pa yon sekrè pou pèsòn, fan base Wendyy a ogmante, li vin pi solid. Brèf, sa se yon ekstrè nan.